Se avèk kè sere m toujou santi mwen ye, chak fwa m twouve m nan pozisyon pou pale de dat sa ki te ekri pou afiche yon lòt paj nan listwa n ki tèt chaje. M pa ka bliye madi 12 janvye a 4 è 53 lè tè a te kòmanse tranble, tèlman kay te gentan tonbe, vil la te vin blanch ak pousyè, moun pa t ka gade pou wè kisa ki t ap pase. Aprè 35 segonn, tè a te vin fon kanpe, Pòtoprens te cho kou dife ak timoun kou granmoun ki t ap kriye. San konte machin ki t ap monte desann pou transpòte moun pye kase, je pete, ren bloke ki t ap rele, Mennen m lopital tanpri souple. M pa ka bliye jan nou te konte sou non Jezi nou t ap plede site pou l te di yon mo e fè rete bout tè sa detanzantan ki t ap sekwe. M pa ka bliye jan Ayisyen te detèmine chache mas nan tout raje, pete beton, sove lavi sila yo ki potko trepase. Pran pèl ak pikwa fouye tou mete, moun dekonb te gentan kraze. M pa ka bliye menm yon semèn apre, kijan sou tout wout mò te aliyen tou anfle, pou tann traktè ranmase yo vide yo nan kamyon al jete, paske odè yo t ap degaje te pwouve ke yo pa t ka rete. M pa ka bliye jan moman sa te fè chak Ayisyen reyalize, ou ka save m ka iletre, mwen ka rich, ou ka malere, men sa pa dwe fè antre nou gen prejije. Moun ki te ènmi sa gen dèzane ap rekonsilye ak dlo nan je. Moun mwen pa t janm panse k te ka chita menm kote, ap manje nan sèl asyèt, bwè nan menm gode, akokiye ansanm, dòmi kole, youn ak lòt, bouch nan pye, pandan y ap pouse gwo kout pete. Aprè 12 bon jan Ayisyen te aksepte koube, fè 3 jou ap jene, priye, mande Bondye pitye. Mwen panse lanmou sa t ap rete pou lòt Ayiti nou reve a kòmanse tout bon vre. E Leta? Sa n panse de Leta? Leta? Aprè 12 m panse n t ap gon Leta ki t ap tou pwofite de sitiyasyon sa pou fè moun respekte lalwa depi anwo rive anba pou koripsyon ak rakèt ta kaba. Mwen panse n t ap gon Leta pou pòs prezidan k pa t ap aksepte 101 kandida, ni moun ki pa konn je aga nan dwa ki bezwen depite, senatè ak majistra e ki pa menm ka fon bon deba. Aprè 12 m panse n t ap gon Leta pou travay nan mitan ou pa bezwen al fè wanga, ni fò masonlòj, nèg ki fè yoga, men potansyalite t ap fè n sere lèbra pou mete peyi n kanpe sou chimen lespwa. M panse n t ap gon Leta ki t ap rezoud pwoblèm lavi chè sa byen lontan malere ap pote sou konn yon kwa ki pouse anpil nan yo al fè sa k pa sa pou abiye, manje, malgre ladan n gen move rezilta. Sa n panse de gouvènman an? Gouvènman an? Aprè 12, m panse m t ap gon gouvènman ki t ap negosye avèk blan pou peyi sa a se pa prè ou vin pran, men pito vin fè gwo envestisman nan tout 10 depatman pou yon bon jan devlopman. M panse m t ap gon gouvènman ki t ap tou fè desantralizasyon ak rebwazman pou abitan pa vin konsantre yo nan Pòtoprens sèlman, jwenn bon sèvis san pèdi tan e fyè dèske yo se abitan. M panse m t ap gon gouvènman ki pa t ap nan ti klan, ki kwè nan moun ki konpetan, e KEP pa t ap mare nan pye tab gouvènman, rezilta eleksyon san fòs kote t ap afiche nwa sou blan sou tout ekran. M panse m t ap gon gouvènman ki t ap sousye de pèp sa k ap soufri lontan, yon pèp ki pa egzijan, ki sèlman bezwen travay pou fè lajan, bon jan ledikasyon demen pou pitit yo pa al soufri menm jan. Sa n panse de legliz? Legliz yo? Aprè 12, m panse m t ap gon legliz ki t ap pratike prensip Bondye yo avèk metriz pou ke yo pa fè betiz. Yon legliz ki t ap itilize le partage, l'amour kòm deviz, ki ta dwe sèl baz pou yo pa ta tonbe nan kriz. M panse m t ap gon legliz ki pa t ap nan chobiz, fè moun wè poutan anndan yo plen ipokrizi ak konvwatiz, men ki t ap aji avèk franchiz pour que le retour de Christ ne soit pas une surprise. Aprè 12, m panse m t ap gon legliz kote lidè yo t ap responsab tankou Moyiz, anpeche kwayan yo al nan lemonn pou yo pa pran tiz, voye je sou yo pou ledyab pa pran yo nan riz, sou nanm yo pou yo pa al fè menmiz. M panse m t ap gon legliz ki t ap branche konfyans yo dirèk sou moun pou yo pa ta pran priz. Yon legliz ki t ap cho nan evanjelizasyon tankou piman ki nan pikliz, pou rachte nanm nan bak lemonn ke ledyab ap likide tankou machandiz. Paske moun ki swe pou Jezi, pou yo l chanje chemiz. Aprè 12 m panse m t ap gon jenès ki t ap sispann kale wès nan tann paran k ap voye dola US, men ki t ap mete brenn yo pou yo travay san maladrès, pou demen pou yo pa toujou ap lonje men yo, ki se yon vye jès. M panse m t ap gon jenès ki t ap leve du nord au sud, de l'est à l'ouest, dèyè lide pou mete lekòl ak inivèsite, ki se yon richès pou leve edikasyon nou lontan ki an bès. M panse m t ap gon jenès ki t ap rejte tout vis ak mès, pou moun pa pran yo ankò tankou komès, lage yo nan yon kwen aprè gwosès, fè yo regrèt etap jenès. M panse m t ap gon jenès ki t ap mache SS, aji devan adilt ak sajès, pran konsèy nan men vyeyès. Sosyete a menm, sa n panse? Sosyete an. Aprè 12, mwen panse nou t ap gon sosyete ki gen yon lòt mantalite, ki kwè nan solidarite, kote lavi t ap plis valorize sou tout richès moun posede. Mwen panse nou t ap gon sosyete ki kwè nan moralite, kote gwo souf ak gwo souf t ap sispann kontre, ti souf ak ti souf t ap sispann fwote, vis ki te rann Sodòm ak Gomò tonbe anba jijman Bondye. Mwen panse nèg laj avanse t ap sispann pran krebete ki poko menm ka lave je. Patwon t ap sispann mande sware aprè CV. Pwofesè t ap sispann bay elèv 9 mwa konje prematire. Mwen panse nou t ap gon sosyete ki t ap viv nan fratènite. Pa t ap gen chak koukouy klere pou je. Nou t ap ede sila yo ki kwè se nan vis ak koripsyon pou yo manje, paske tèt ansanm se sèl fòs pou yon peyi avanse. Pou valè kadav nou sot konte. Aprè 12, mwen panse kanaval pa t ap yon priyorite, men bidjè sa t ap itilize pou mete moun nan lari yo yon kote ki gen sekirite pou pèn yo ka soulaje. Pou valè kadav nou sot konte. Aprè 12, m panse salte pa t ap okazyone epidemi kolera swadizan ki enpòte, vin met sou klou nou yon abse, fè nou vin pi imilye devan je tout etranje. M panse pi bon mwayen pou moun sansibilize se pa sou spòt sèlman li t ap rete, men li t ap nan chak katye mache bay moun dlo trete e vaksinen timoun kou granmoun ki poko enfekte, menm kote machin ak moto poko rive. Pou valè kadav nou sot konte. Aprè 12 nou panse, lawouze krim ak kidnaping t ap sispann taye banda, solèy lanmou t ap klere pou pot lespwa nan kè tout Ayisyen ki nan fènwa. Nous c'est DIFT, diseurs de la fin des temps, des hommes qui parlent pour Christ.